genyen menm valè avè w sur le marché de travail, li vo plis pase w. Se menm jan nan yon ekip foutbòl, sur le champ de jeu, nou tout nou egal ego an ekip. Men, an tèm de valè, ou jwenn ke Messi sou tèren an, li koute plis kòb ke yon lòt jwè. Cristiano Ronaldo sou tèren an, li vann pi chè ke jwè sa. Ou Neymar sou tèren an, li vann pi chè. Se menm jan tou nan travay kote w ye a. Ebyen, si ke ou vle pou genyen plis valè, kisa ke w ap gen pou fè? Lakin ki nan ou a, se ranpli l. Ou ka antre nan yon travay, se nan baryè w ye. W ap resevwa moun nan baryè la. Ou wè w manke lang, ou pran lang lan. Ou wè w manke ke ou gen yon bagay ke w manke, ou pran kou a. Gade w gade w w ap sòti nan baryè la, ou wè w anndan, de anndan yo ba w biwo, de biwo w ap pase de pòs an pòs. Se poutèt sa cho sa, nou vle ke w konnen jèn nan, kèlkeswa tranch daj ke w genyen, ou gen pou w bezwen ke kwè nan tèt ou. Ki sòt de bagay ke ou ka fè. Youn nan liv ke m renmen li anpil ki se Labib, kèlkeswa ou ta yon kwayan ou pa ka yon kwayan, men istwa ke yo moutre w yo, si w gen yon chema ke w swiv, ou ka wè ke gen kote ke w sòti, w ale, w ale à l'autre bord. Men sèl bagay ke w genyen, ou gen pou bay tèt ou valè. Valè la, kòman ke ou bay tèt ou? Ou dwe chèche konesans. Ou ka yon senp bòs chapant, gade w gade ou vin gen pwòp chantye pa w, men pou w gen pwòp chantye pa w, kisa ke ou gen pou fè? Konesans ke w manke nan metye, nan domèn ke ou ye a, ou chèche l. Ou ka yon pwofesè, ok, ou se yon pwofesè, w ap ansenye nan yon ti klas, pa egzanp, o nivo primè, ou vle ansenye o nivo segondè, lakin ke w genyen an, ou chèche l. Gade w gade, ou wè ke ou vle sòti nan yon nivo segondè, ou di, ok, kounye a la ou vle ansenye o nivo inivèsitè oubyen o nivo pwofesyonèl. Lakin ki nan ou a, ou chèche l. Ou kab yon enfimyè, rèv ou se pou vin yon doktè, ok. Ou wè kounye a la pou pase de enfimyè a doktè. Se menm jan ke ou ka yon bòs mekanik, ou vle vin gen yon mekanisyen pwofesyonèl. Kisa ke ou fè kounye a la? Ou prale nan mekanik pou pran. Men se menm jan ke nou vle ke ou dwe kwè nan tèt ou. Kèlkeswa sa ke ou vle reyalize a, ou kapab reyalize l. Pa gon kesyon pou di ke, gade, entèl fè sa, m pa ka fè l. Depi gen yon moun fè l, de moun ka fè l. Depi gen de moun fè l, twa moun ka fè l. Nou tout, nou kapab. Nou tout, nou kapab. Nou, jodi a, m t ap pran tan m pou m pale avèk yon jèn ayisyèn jodi a k ap eksplike m pakou l. Pakou l nan vi a. Se menm jan avèk ti jèn ki sot pale talè a, 22 zan. Li di w depi a 12 an, l al aprann penti. Jounen jodi a, l gen 22 zan. Tablo l te konn ap vann, premye tablo l vann, li vann li 1 dola. Dezyèm tablo l vann li, li ki fè kè l kontan, l vann li pou 10 dola. Kò l pral kontan pi devan, li vann pou 1000 dola. E jounen jodi a, tablo l ap vann, non sèlman Ayiti, tablo l ap vann e nan lòt peyi. Kisa ki montre w? Li swiv yon chema, li rete nan yon liy, li rete nan yon limit, li rete nan yon liy ke l ap swiv. Ou menm jounen jodi a, so, ou pa ka chita lakay ou sèlman, ou sou kont manman w, ou sou kont papa w. Oubyen ou nan yon peyi ke ou jis rete pou yon senp chèk lemwa, oubyen yon senp chèk chak semèn, oubyen m pa konnen. Hey, fè tèt ou travay. Gen de bagay ekstraòdinè ou ka reyalize nan vi sa a. Gon seri de bagay ki nan nati lan, y ap tann ou. Paske nan nati lan, gon bagay ki rele w premye lwa, se y ap pale de la loi d'attraction, tout sa ke ou vle ou atire l, tout sa ke ou vle nan vi an, ou ka atire l, ou ka rale l vin jwenn ou. Men, premye lwa avan la loi d'attraction, ki se la vibration. Si la vibration existe autour de nous, tout sa k pou fè w fè aksyon, se la loi de la vibration. Ey, fè sa k anndan w nan travay pou vibrasyon an mouvmante, pou ka atire sa ke ou vle a. Paske toutotan lenèji se ki li nan nati la, depi lenèji ap manivre nan nati la, ou gen vibrasyon avèk enèji, fòs enèji an, w ap ka atire sa ke ou bezwen an. Kòman fè ou rete jèn fi, jèn gason, chak jou w ap reflechi, chak jou w ap plenyen. Pandansetan, pa gon goud ki nan mond lan, pa gon dola ki nan mond lan ki disparèt. Tout lajan yo, yo sikile atravè mond lan. Ayiti, lajan sikile chak jou. Repiblik Dominikèn, lajan sikile chak jou. Jèn ki nan Chili yo, lajan sikile chak jou. Jèn ki o Brezil yo, lajan sikile chak jou. Meksik, Kanada, Etazini, Lafrans, kèlkeswa kote Ayisyen nou ye, kèlkeswa kote moun ye nan mond lan, lajan sikile chak jou. Vibrasyon an la chak jou, atraksyon an, lwa datraksyon an la chak jou, e nou genyen frekans yo la chak jou, enèji yo la chak jou. Kòman fè ke pou pa ka reyalize rèv ou a? Premye bagay ke ou gen pou fè, premye konsèy ke n ap ba ou, se vre ke show a li pral tèmine, li te koupe, men nou retounen pou nou ka fè konklizyon pou ou, madam, mesye. Pandan n ap kontinye mande w pataje live sa, show sa ki se playoff ki pase sou Facebook chak swa, soti lendi pou rive vandredi de 9 è a 10 è, jan ke n ap di w la. Hey, si w potko fè l, aswè a, pran yon fèy papye, pran yon plim, Plase plan lavi w. Di men sa w ta renmen reyalize. Men rèv ou. Men sa w vle reyalize. Men sa w vle reyalize. Ekri l. Li l chak jou. Epi kwè nan tèt ou. Kwè nan rèv ou. Paske tout moun, tout moun ke nou wè a, gen yon gran otè, misye rele Carnegie. Eben, lè misye mouri, yo antre nan chanm misye, eben, yo wè ke plan lavi misye, kòman l te ekri plan lavi l. Misye te di ke, gade, anvan, anvan, pandan l ap viv, fòk li fè dè milyon de dola. Men anvan l mouri, fòk lajan sa yo gentan ede lòt moun. E yo jwenn ke rèv misye te gen an vrèman, li reyalize, li reyalize rèv li. Poukisa? Paske anvan vrèman, pandan l ap viv la, misye ekri yon pakèt liv, li fè de bagay ekstraòdinè nan vi an, e li reyalize rèv li. Ou menm jèn fi, ou menm jèn gason, pran yon fèy papye, ekri plan lavi w tou. Ekri, di men sa m vle nan 2 zan, nan 1 an, nan 3 zan, nan 4 an. Hey, w ap reyalize tout sa yo. Si ke w ka al lekòl, lòm montre w nivo w, lòm montre nivo w, yo montre w fè mwayèn 3, yo montre w fè mwayèn 5, yo montre w fè mwayèn 6, yo montre w fè mwayèn 8, yo montre w fè mwayèn 9. Sa se lòm ki montre nivo w nan o nivo skolè. Pa gen moun ki ka montre w nivo w. Pa gen moun ki ka di w ki mwayèn ke w ka fè. Pa gen moun ki ka di w men sa w ka fè. Mwayèn nan se ou k ka bay tèt ou l. Se vre nan lekòl, nan lekòl o pwen de vi skolè la, nan inivèsite, nan pwofesyonèl, yo ka di w men mwayèn ke w fè. Men nan lekòl lavi a, jan n di w la, nan playoff lavi a, mwayèn nan se ou k pou bay tèt ou l. Men pou bay tèt ou l, fò w devlope sa a.